Li fè misye souse peni l. Nan selil ke m te ye lè m fèk vin nan prizon an, e mwen ki te fè 92 nèg. Se yon nèg a li menm, se yon nèg ki ka ba w gratè, sa k gratè a, se yon nèg ki ka di a, nèg m ap pale a la, se yon nèg, a misye e nèg ki te gang menm jan avè m. Nèg la mete w kanpe sou pwent pye w, ou plake de men w nan mi, nèg la mete w kanpe, imedyatman ke nèg la mete w kanpe, ou fè pou fè 10 minit konsa sou pwent pye. Lè l 3 zè, se anpoul pou majò selil la limen tèlman l fè nwa. 3 zè aprè midi, 3 zè PM, se anpoul pou majò a limen. Lè yon prizonye bezwen pran yon bagay pou yo wè, pou yo pran l. Non pa m se Pierre Felner, non rapè, Lazer Reg Music, ansyen rapè Hip Hop Kids, anpil moun konnen m sou non sa. E definitivman yo te arete m pou yon dosye kidnapin. Anpil moun kwè, anpil moun pa kwè. Moun ki kwè, se moun ki pa konnen m definitivman. Men moun ki pa kwè, se moun ki konnen m o pwofon. Yo te arete m pou yon dosye kidnapin kote yo t al arete m Asifa Riyèl Vòltè, ke yo te arete m avèk yon frè, mwen pa bezwen bay non l konplè, men sou non Dezòd, anpil moun Gonayiv konnen l. Yo te arete m Asifa lakay misye. Mwen pa bezwen di nou tou kiyès ki te mennen fè arestasyon an. Annik m wè lapolis te parèt sou mwen, yo arete m, yo minote m avèk dezòd, yo mennen m nan komisarya epi gade m gade m wè e minòt k ap pase nan men m, sa te trè etone m. Jèn gason, jèn atis ki trè koni, ki popilè. Premye fwa lapolis ap met minòt nan men w menn, an piblik, devan tout moun, kòman w santi w menn? Kòman eksperyans sa te ye menn? Bad eksperyans. Anpil fristrasyon, men sèlman nou konn kiyès nou ye, nou respekte tèt nou, nou konn karyè pwofesyonèl nou, nou konn tout travay nou e nou gen moun dèyè nou pa rapò avèk travay kolektif, anplis travay endividyèl, nou respekte tèt nou dabò, nou respekte fanmi nou, nou respekte moun ki chè pou nou, mwen pa bezwen fè pèsonalite. E mwen te gen anpil fristrasyon, sèlman m pa t kriye, paske m te konnen pa gen moun ki pa ka pran prizon. Sa ka toujou rive mwen pran prizon, yo arete m inosamman. Yonn yo arete l pou koupab, l ap reziye l, li pran prizon. Men m pa t fristre. Aprè nan komisarya a, avèk minòt nan men w menn, ke se pa yon abitid ou genyen, e ou konn tande tout fristrasyon sa t gen yo menn. So, lè w parèt nan komisarya a menn, kijan akèy la te ye? Monchè, akèy la pa t nòmal ditou. Anpil move tretman depi nan men lapolis, sèlman pa gen pèsòn ki leve men sou mwen. Bon, mwen te santi m nan yon lòt mond menn, mwen te nan yon mond apa, yon mond inik. Bon, aprè kèlke jou nan gadavi, mwen vin kòmanse ap defoule may mwen, ap chèche rejwenn avèk fanmi m, fanmi m ap chèche rejwenn avè m nan gadavi. Aprè, mwen kòmanse santi m, pa rapò avèk piwèt yo, piwèt demach yo, mwen gen espwa depi nan menm semèn gadavi an m ap tou libere. Men alafen sa pral egzajere. Wè men bon maten bòdè, e pou yon bagay ke ou konnen ou pa koupab, epi ou kanpe devan prizon ou pral antre nan prizon menn. Yow, sa k pase menn? Sa k pase nan tèt ou menn? Kòman w santi w menn? Yow! Bad game, bad game bro! Paske ban m di w menn, lè m ap gade karyè pwofesyonèl mwen, karyè mizikal mwen menn, travay mwen konnen m travay Gonayiv avèk Hip Hop Kids, kòmanse a Hip Hop Kids, rive karyè solo. E fò m tou di nou, m tou gen manadjè m avè m la, manadjè Chris Brown, anpil respè pou ou frè m. Lè w ap gade tout travay ou fè, se sa ou pral jwenn kòm rekonpans. Monchè, m gon swè k ap sòti nan tèt mwen, k ap file nan rèl do m ki prale nan espas ke l dwe ale a. Sa vle di, van ap vante m, kòmsi bagay yo rele van an, li pa egziste pou mwen. Pa t nòmal ditou. Donk, ou parèt devan prizon an. Nèg fouye m. Lè w di nèg fouye w, lapolis oubyen prizonye oubyen pèsonèl? Prizonye parèy mwen egzakteman. Paske prizon an pa prizon manman m, li pa prizon frè m, prizon papa m ditou. Se tou nòmal, moun k ap jere prizon an, l fouye m. Si nenpòt sa m gen sou mwen, si se yon bagay negatif, y ap pran l sou mwen. Si se kòb ki genyen, yo pran l sou mwen. But m pa konn sa l pral fè avè l. Bon, m pa konnen yo konn jete kòb. Kòman akèy la ye? Ou vin anfas kòmsi yon nouvèl fanmi, lòt prizonye yo, donk ou vin anfas yon nouvèl fanmi ke ou pral fè konesans avè l, kòman akèy la ye menn? Kòman ou wè w menn? Kòman sa te pase? Monchè, m antre yo ouvri selil yo pral mete m nan. M annik antre, m poko ka chita. Paske menm lè m ta anvi chita, pa gen espas pou m chita. M pa bezwen di w pou m ta dòmi. M poko ka chita, nèg ap mande w e pou rele fanmi w pou peye prizon. Se kòmsi m kapab di w se yon moun ki vin lwe yon kay, moun nan di avan w vin mete mèb ke w genyen yo nan kay la, fò w peye kay la avan. Menm kabann nan ou poko ka mete tout ou pa fin peye kay la egzakteman. Nèg ap di fò w bay tèl kòb, m pa bezwen, m pa bezwen, bon m kapab di l fò w bay 4000 dola, 20 000 goud avan ke ou menm ka chita. Ou jwenn yon ti chita. M pa bezwen di w pou w dòmi. Si m te antre a kòb, bon, m raple m, jeneral prizon an te pran 2000 goud sou mwen, M te gen 250 goud kole nan pòch mwen, li chanje l, li fè l fè 250 goud la ankò, men sèlman li ban m 20 dola, yon 50 goud, li kite nan pòch mwen, epi an antre m nan prizon an, nèg la tou fouye m, li pran l. Bon, m ap fè tèt mwen travay, èske si m ta lakay mwen, èske si m ta nan lari, èske si m ta manadjè m, èske manadjè m pral fouye m pou l ta pran kòb sou mwen, èske si m ta lakay manman m, èske manman m pral fouye m? Bon, li gen dwa sa pou l pran kòb sou mwen. Men èske si m ta yon zanmi èske m pral fouye m pou l pran kòb sou mwen? M pa ka kriye, m pa ka fè ankenn ridikil paske se mwen ki pa t sipoze la. Etsetera. Kòb sa, kòman kòb sa yo dispèse anndan an? Èske, kòman nou itilize kòb sa yo? Kòman ou wè kòb sa yo itilize alò, antanke prizonye lè w te anndan? Bon, jisteman, sa k pase, lè w antre nan prizon an, majò a, gen yon premye majò nan selil lan, gen yon dezyèm majò. Dezyèm majò a li menm, gen 2 bakòp. Bakòp la sa li ye, se nèg ki dèyè chak majò yo. Gen yonn nan premye, dèyè premye majò an, gen youn dèyè dezyèm majò a. Sa vle di bakòp la sa li ye. Nenpòt nèg k ap bay pwoblèm anndan selil la, e majò a k fè tout travay. Lè l vle l plake w. Lè nèg la di w plake, li gen dwa pa ba w kou. Sa k plake a? Li mete w kanpe sou pwent pye konsa. Ou kanpe sou pwent pye, ou ka fè nenpòt 10 minit konsa sou pwent pye. Chak ou desann, ou kontan pran senti w. Nèg la mete w kanpe sou pwent pye w, ou plake 2 men w nan mi. Nèg la mete w kanpe. Imedyatman ke nèg la mete w kanpe, ou fè pou fè 10 minit konsa sou pwent pye. Ou gen malè, pye a fè yon ti desann. Nèg la pouse yon tap nan senti w. Èske ou ka presize pou nou tout temwanyaj sa w bay yo nan ki prizon, nan ki vil? Prizon Gonayiv. E prizon sivil Gonayiv. Idayi. Prizon Idayi Gonayiv. Ok. Si w gen yon kamyonèt, kamyonèt te kamyonèt k ap fè trafik yo, yon machin gwosè yon kamyonèt, konbyen machin ou panse ki ka anndan selil la? Pou moun ka wè dimansyon selil la, ki dimansyon li ye. Si gen youn, p ap gen de. So, selil la pa ka pran plis ke 2 kamyonèt? Non, si gen youn, p ap gen de. Li pa ka vle di li pa plis ke 2 kamyonèt. Si gen youn, p ap gen de. Sa k ap antre a e nan kofre l ap antre. Ok, konbyen prizonye w estime ki te gen anndan? M pa konn konbyen espas l ap kraze, m pa konn konbyen mi l ap kraze pou l antre tou. Ti espas la. Yon kamyonèt edmi, yon selil ki lajè yon kamyonèt edmi, gwosè yon kamyonèt edmi. Donk konbyen prizonye ou estime ki te gen ladan l oubyen ou te okouran ki te gen anndan? Bon, lè m nan selil ke m te ye avan, paske fò m byen di w tou, konnen, mèsi avèk gran frè m, Bekens Pierre, mon grand frère, nèg ki sou kè m, man, but e pa tatouyaj non pou m fè pou m montre w ke lanmou m gen pou ou, men w konnen m renmen w deja frè m, anpil respè, anpil love. Nan selil ke m te ye lè m fèk vin nan prizon an, e mwen ki te fè 92 nèg anndan selil la. Yon espas, chak lè l 2 zè, 3 zè, pral 4 è, gen pafwa sa pral depan lè solèy la kale je l, sa pral depan lè l 3 zè, se anpoul pou majò selil la limen tèlman l fè nwa. 3 zè aprè midi, 3 zè PM, se anpoul pou majò a limen. Lè yon prizonye bezwen pran yon bagay pou yo wè, pou yo pran l. Kòman enfrastrikti a ye anndan? Kòmsi kòman anndan dizè a? Èske gen klimatizè? Èske gen vantilatè? Èske gen kabann pou n kouche? Èske gen dra? Kòmsi kòman konfò a ye? Non, te gen charit ki te vin fèt tou dènyèman lè m sou 3 mwa. Wi, egzakteman, lè m sou 3 mwa prizon, te gen charit ki te vin fèt, mwen pa bezwen fè pèsonalite a non pli. Yo te bay chak selil on vantilatè. Yo bay chak selil on vantilatè, gwo gwo vantilatè yo, sa ki gen gwo resò yo. Yo te bay chak selil on vantilatè, men yo pa balanse chak jou. Yo balanse chak 2 jou. Ou jwenn enèji a chak 2 jou. Jou yo balanse a, di mèsi Bondye. Lè yo pa balanse a, ou oblije gon tèt bòl. Sa vle di se manje tou lè nan vizit fò m di w tou bro, nan vizit, manje a fò yo ka wè l nan veso a. Fò yo ka wè l. Sa vle di fò chèf la ka wè manje a, ki koulè manje a ye. Èske se lalo l ye? Èske se militon? Èske se berejèn? Te mèt se on diri fri. Èske yo ka wè l? Te mèt se on mayi. Fò yo ka wè l. Sa vle di ou oblije gon tèt bòl jelatin nan men w. Mwen menm m pa ka kontwole konbyen tèt bòl manman m lè l pot vizit ban mwen, m pran. Chak sa k pèdi, gen nèg ki pran yo, yo vòlè yo. Ou konnen prizonye, prizonye a pran l, li gentan pran l, li ekri non l sou li. Lè pou ekri non tou sou yon bagay, se papye, sachè de preferans, sachè nwa. Nèg la pran l, li boule sachè a avèk gòm sachè a, li fè lèt yo nan tèt bòl la. Lè w pale avèk gòm sachè a, kòmsi prizonye yo gen aksè avèk alimèt oubyen a dife anndan selil la? Wi, yo vann sigarèt anndan prizon. Yo vann sigarèt, men yon nèg w ap achte grenn sigarèt anndan prizon 50 goud. Èske w ka enimere pou nou kantite pwodui ke yon moun ka achte pandan w anndan prizon an? Lè w nan prizon Gonayiv, nan prizon ke m te ye a, paske m pa frekante lòt prizon, prizon Gonayiv, prizon Idayi, yo vann jilèt, men se jeneral prizon an, se yon prizonye menm jan avè nou, men se nan men l tout kle prizon an ye, yo vann jilèt, li vann jilèt definitivman, fò m ka di w, e paske e pa yo, se li vann jilèt, li vann jilèt anndan prizon an, an palan de jeneral lan, li vann bwat lèt anndan prizon an, e dam ki fè manje anndan prizon an, se yon dam ki rele Choupèt, se li ki fè manje prizon an, li vann lòt alkòl tou, li vann ji, tankou alkòl m kapab di, yon ti alkòl yo rele tas doudou, li vann anndan prizon an. Bon, m pa konn konbyen kòb li vann deyò, men m te konn peye l 300 goud andedan prizon an de preferans. E ekstrè de mal, Guinness, yo vann tout sa yo anndan prizon an. Epi sigarèt la, pòch sigarèt la, w ap peye l anndan prizon an 120 dola. Men lè w anndan selil, anndan selil la, ou pa voye achte l nan men jeneral prizon an, ou peye l 1000 goud, lè w achte l nan men majò selil ou ye a, l ap vann ou l pou 1000 goud, paske chak grenn sigarèt a 10 dola. Se konsa l ye. De 80, nou 92, 92 prizonye anndan. Kòman nou antann nou? Èske nou fè skwad, lè pou nou dòmi yon ekip nèg kanpe, epi yon ekip nèg kouche? Kòman nou antann nou? Bon, fò m ka di w donk, pa gen kote k pa gen prejije. Prejije a li tout kote. Ou konprann, menm nan peyi aletranje, w ap jwenn prejije. Gen moun ki gade w sou stil ou, sou fòmalite w, jan w ap fonksyone, e li twouve w pa konfòtab pou yon espas, li mete w kanpe. Ou konprann? M pa ka di m antre nan prizon pou orijinal, paske prizon pa gen orijinal nan sa. Pa gen orijinal anndan prizon. Anndan prizon, fòk mwen kapab di w, fòk mwen kapab di w, anndan prizon, yon nèg k ap fè prizon, ou wè ki fè 2 mwa prizon, nèg sa se kòmsi l te gentan gen 2 zan prizon. Paske chak jou anndan prizon se yon semèn li ye. Pa rapò avèk fonksyònman, tretman w ap jwenn. Ou pa wè ki lè pou yo ta site non w pou w libere. Bon, yo vin transfere m, yo voye m nan yon lòt selil. Yon selil ki gen 18 nèg. M te ka di w m pa fistre pi rèd, m te ka mete kòmsi e lakay mwen m ye. E lè sa m vin jwenn ti van ap vante m. M te ka di kanmenm m jwenn yon ti soulajman. Men m pa alèz, paske m toujou nan prizon an. Anndan prizon pa gen alèz. Ou ka jwenn yon ti soulajman pa rapò avèk chalè, vye bouton k ap pete sou kò w. Malgre m nan selil m di w ki gen 18 nèg la, se li menm yo rele vip prizon an. Vip prizon an, kote m di w m nan selil 6. Bouton, gon ekip nèg, gon ekip bout klou. Gon nèg ki bò kote m ki gen 6 zan. Depi l poko menm pase devan jij. Pou yon dosye tantativ de vyòl. Tantativ de vyòl, yon nèg gen 6 zan k ap dòmi bò kote menm devan jij li poko janm pase. M pa bezwen di w pou mwen menm ki gen 5 mwa m gentan santi m about. Dòmi pa ka pran m. 3 zè di maten malgre m nan selil ki pa kofre gen yon ti espas m ka dòmi yon jan, espri a pa anpè. Kòman ou te lib nan lari, ou lakay ou, lè w Lazè, Hip Hop Kids, lè w Lazè an solo, kòman ou wè jou yo pase, kontrè, kòmsi konparativman avèk lè w te nan prizon an? E, lè m te nan prizon an, monchè, jan jou yo pase a, gen pafwa, sa rele lè prizon. Lè m di w m pral fè lè prizon m, m di w ann pran domino a, paske gen domino anndan selil la, m fè nèg la vin nan plas mwen. Gon espas yo rele l espas Ti Waf. Ti Waf la se nèg bò kote bokit twalèt yo ye a. M fè nèg Ti Waf yo vin nan espas mwen an, epi mwen menm m al nan espas yo a, e la nou jwe domino. Nou fè nenpòt 2 zè tan ap jwe domino. Sot nan domino nou gen katon, nou fè mòpyon avèk plim. Nou fè jwèt mòpyon epi nou pran bouchon yo konn bay charit yo. Chak moun vin bay charit nou sanble bouchon yo. Nou pran bouchon yo, nou sere yo. Genyen nou pran koulè wouj, genyen nou pran koulè ble. Nou ka pran 28 grenn wouj, 28 grenn ble, epi n ap jwe mòpyon anndan prizon an. Èske prizon youn pa konn tye lòt, eksetera. Èske nou jere sa yo malgre nou gen objè ki ka koz de kòmsi de bagay dwòl fèt? Ok. Non, paske yo vann jilèt, se vre yo vann jilèt. Men pa bliye m di w gen 2 majò andedan chak selil. On nèg ou fin kwafe cheve w andedan selil ou, jilèt la w tou remèt li avèk youn nan majò yo. Jilèt yo se nan men majò a yo ye. E majò a li menm tou, li gen kòm devwa pou l remèt avèk majò jeneral la, jeneral prizon an. Lè on nèg fin koupe cheve l, li bay majò selil li a jilèt la. Lè l fin bay jilèt la, epi majò prizon an menm, majò selil la, bay jeneral ki sou lakou a jilèt la. Sa vle di jilèt sa a, li pèdi. E se yon jilèt y al jete menm jan avèk yo pran matyè fekal lan, y al jete l. An palan de matyè fekal la, gen yon mèt konn kouri. Èske se prizonye oubyen lè w te vini? Èske w te viktim de sa, de al jete matyè fekal? Non, mwen pa viktim de sa. Paske m viktim de li wi, men e pa mwen menm definitivman. Paske gen majò Ti Waf, se li menm mwen di w. Majò Ti Waf la li menm, majò selil la. Majò selil la, kote l p ap ba w kou, majò Ti Waf la ka pi vit ba w kou. Si l fin netwaye atè a, ou gen malè w pran pye w a tout sandal ou vin depoze sou espas sa. W ap pran gran tap nan senti w. W ap pran kalòt. E majò selil la pa ka di anyen. Nèg la gen yon mòd li fin ba w kou, li di bon se yon chèf ki ba w kou. Aprè w ap gade l anndan prizon, l di w se yon chèf ki ba w kou. Tout moun nan ap di depi w antre nan prizon, nèg yo ap fè masisi avè w kanmenm, y ap fè bagay avè w. Èske ou tande gen bagay konsa t repete oubyen èske gen yon aksyon konsa t pase devan w, èske w viktim de sa? Onètman. Mwen wè sa, men mwen menm pèsonèlman m pa viktim de sa. Andedan selil kote m te ye a, vin gon dènye kalkil m fè, m di genlè se sa k fè m pa janm lage nan prizon an. Se fè k te pase a m pral eksplike w. Fè tèrib menn. Majò selil kote m ye a. Alò, fò m di w byen, gen 2 majò nan selil la. Premye majò a, dezyèm majò a. Premye majò a, dezyèm majò a nan kont, ok, on prizonye ki dèyè, ki nan ti waf nan kont avèk premye majò, avèk dezyèm majò a de preferans. Ap pale dwòl avèk dezyèm majò a. Epi, sa fin pase, anviwon inè pral dezè, premye majò a al di moun ki t ap pale avèk dezyèm majò a, prizonye a, l al di, pa okipe misye non, an palan de dezyèm majò a, m wè misye di l ap transfere w, e mwen k premye majò, se sèl mwen ki ka transfere w anndan selil sa a. Men moun dezyèm majò a te nan kont avè l la, se yon pederas. Li rele Wilkino. Yo ba l yon. Monchè, bad story, man. Yo ba l yon ti sinon Wilkina pa rapò e tout stil li se stil fanm, jan w wè toujou men kase. Nèg zèl kase yo. Epi, misye di Wilkino, e mwen sèlman ki ka transfere w paske se mwen ki premye majò selil sa, pa okipe misye. Misye di nèg la, li di Wilkino, fè sa pou mwen. Epi bagay yo rele transfè a, li pa egziste pou ou. Fè sa kisa? Li fè misye souse peni l. W ap gade gason parèy ou, man. Monchè, man, pou w ap fè l, nan fè l fè beze nwa pou ou, man. Devan tout lòt prizonye oubyen nan yon chanm apa? Monchè, anndan selil la, monchè, tout prizonye dòmi. Tout moun ap dòmi, bro. Tout moun ap dòmi. Moun ap dòmi, monchè. Men ou konnen, nenpòt jan, lapli a te mèt tonbe. 2 zè di maten ap gon moun li mouye. Paske sa m vle di w, w ap toujou jwenn, te mèt 99 nèg ap dòmi pa egzanp nan selil la, w ap jwenn yon je nèg ki klè. Te mèt 98 nèg ap dòmi nan selil la, w ap jwenn 2 je nèg ki klè. Epi, kote misye vin pa ka defann li. Misye fin fè beze nwa a, PD a fin fè beze nwa a pou premye majò a. Demen maten, an demen maten, e bagay la poko pale, premye majò a frèt! Premye majò a frèt kon mab, li pa pale. Epi, gentan gon gratè k bay. Sa gratè a, gratè a se lè yon nèg rele w li di w yon bagay an kachèt. M rele, pa egzanp, m rele manadjè Chris Brown, m di manadjè Chris Brown yon bagay sou ou. E m di yo, tèl bagay, tèl bagay wi, e tèl moun fè, ou menm ou pa konnen. Epi, yo gentan rele majò a, yo di premye majò a sa. Dezyèm majò a de preferans. An palan de moun ki te nan kont avè pederas la. Dezyèm majò a poko ka di anyen. Li rele moun nan ki fè aksyon an. An palan de pederas la k rele Wilkino a. Li di m tande tèl bagay ou fè pou tèl moun. Èske se verite? Li di wi, mwen fè l vre, se presyon l te ban mwen. Li di pa okipe w, ki di w ap transfere m, se li k premye majò, se sèl li k ka transfere m. Mesi. Dezyèm majò a konfime aksyon an fèt. Rapid vit, nou konnen yo bay chak selil yon ti bwat. Alepòk, te genyen telefòn ilegal nan prizon an. Tankou ou te ka fè moun nan vin nan vizit, li pote yon telefòn ba ou. Pa gen bagay konsa ankò, brèf. Tout moun gen aksè a telefòn nan prizon, si w kapab. Non, chak moun. Alepòk, se konsa l te ye. Men kounye a? Kounye a, yo bay chak selil yon telefòn. Ok. Chak selil gen yon telefòn. Epi, dezyèm majò a fat. Telefòn nan nan men l, li gentan ekri grefye a. Li di tèl bagay fèt grefye, m bezwen w. Li gentan eksplike grefye a fè ak pase anndan selil la rapid. Lè w pale de grefye a, li grefye prizon oubyen yon anplwaye leta? Grefye prizon an, jeneralman. Se li k grefye prizon an, li k tout dosye, se li k lè w al fè dosye anndan grèf la, se li k fè w siyen, li k fè w fè, li k fè foto pou ou, tout bagay. Epi rapid vit, yo rele, grefye a parèt devan selil la, li di, Ey majò! Ranmase afè w. Fè misye ranmase tout sa l te genyen, yo transfere l yon lòt selil ki se selil 5. M pa bezwen site non misye, paske misye se yon jèn gason parèy mwen li. Konprann? Men, story a te vrèman banal men. Sa k te pase a pa t pote m byen. M vin, m tèlman vin ap bay tèt mwen pwoblèm. M di, shit, m vin tonbe nan yon selil masisi men. Respè pou ou frè m. M di m tonbe nan yon selil masisi, nèg ap fè masisi. Genlè se bagay sa k fè m pa ka libere anndan prizon an men. M gaye mantalman men. M ap bay tèt mwen pwoblèm men. Epi, yo transfere misye, dezyèm majò a kounye a se li ki vin premye majò. Aprè kèlke jou, yo pral transfere masisi a. Ok, definitivman, afè omoseksyèl nan selil, se pa yon bagay ki obligatwa. Se pa tou, se yon bagay depi w vini yo fòse. Si nèg la masisi, ou menm ou antre a zèl kase, ou pote tou dèyè w ba li, l ap fann li pou ou. Se vre l konnen yo ka transfere l, yo konnen yo ka plake l, yo ba l kou. Yo konnen, li konnen yo ka plake l, yo bat li, e jeneral, majò prizon an, de preferans ka fè bakòp prizon an bat li, bakòp selil la bat li. Li reziye l, li met kran, li fann nè w. Ok, an se ki a trè avèk manje, kòman sa ye? Èske, ki meni ou konn jwenn prizon an bay? Se pa sa moun lakay ou voye pou nou, meni. Monchè, pou meni an frè m, pa t gen man. Imajine w man. Le maten, yo konn ba w labouyi. Osinon yo ba w yon koki. Labouyi a frè m, sa yo rele sik la, e kòmsi l pa egziste pou prizon man. M pa konn sa yo fè a bagay konsa. Bon, m pa di sa labouyi non, e kòmsi se avè menm farin sa a m t ap eksplike manadjè a, yo pran prizonye yo pran, yo fè plak. Li mete l nan katon, epi l plake l, se ladan l li mare yon ti kòd, li mare ti kòd la nan katon an, epi li plake l nan mi an, Epi li pran rad li, aprè 2 jou, 3 jou, li fin sèch, li pran rad li, li mare, w ap wè l fin kanpe pou kont li, san ke li pa gen, li pa gon kote l pike yon klou, jan w wè lakay ou, ou pike klou, ou mare rad ou, ou mare afè w nan yon bagay konsa. Prizonye a li menm. Kòmsi rad la pandye ladan l? Wi, rad la rete nòmal. Ou ka fè nenpòt 6 mwa, nenpòt 2 zan. Bon, m gen yon plak, m gen yon plak an antre m anndan selil la, nan mwa me, monchè. Anojou la, men plak la la. Ou kite pou lòt nèg? Wi. Èske lè w ap kite, ok, an palan de sa, èske lè w ap kite prizon an, kòmsi de bagay ou te genyen ou jan w te genyen, ou ka bay yon eritaj oubyen w soti avè w? Volontèman. Volontèman, ou ka chwazi pran afè w soti avè l. Menm jan tou ou ka kite l pou yon nèg. Men mwen menm, m renmen moun, m se yon imanis vrèman, m ta renmen fè sa, men m pa renmen kite kras pou moun, kòmsi okenn kote. Sitou nan espas ke m te ye a, se yon espas ki te vrèman egzajere, se yon espas ki te banal. Imajine w, gen nèg ou pa konn ki vye zak li fè, nèg la ka ba w yon story, poutan e pa sa l ye, ou pa konn ki dosye l genyen, epi ou vin kondane l pou se rad ou k sou nèg sa l pral jije, ou menm tou ou la pou vin an je. De preferans, m ka vin nan prizon an, m chwazi fè yon jès avè w. Pèsonèlman, m fè l avè w, men bon bagay, m pral kite rad la. E pa rad la k pral montre ke m renmen w. E pa rad la m ba ou a k pral montre love m ap ba w la. Avan nou prèske fini, avan nou fini, kondisyon sanitè, kòman sa ye pou bwose dan, benyen, eksetera, kondisyon sanitè, kòman sa ye? Prizonye benyen 2 fwa pa jou. Ou benyen nan maten, nan maten avan w benyen, E majò jeneral la ouvri pòt selil la, li pran bokit twalèt la, li vide l nan yon vye papye, nan yon vye gwo bout sachè, yon sachè dlo y ap vann nan lari yo, epi y al jete l dèyè a, yo vide, y al jete l. Aprè sa, tout prizonye benyen. Anndan selil ou, ou benyen. Majò ti waf la, se li k fè benyen. Kòm tou majò ti waf la, se nèg k ap netwaye atè a, se menm nèg ki pase a bokit twalèt la, al sou lakou a, vide l. Epi antre li antre a bokit la ankò a, se li k fè benyen li ey al benyen ey Chris Brown al benyen ey ou menm Lazè leve al benyen. So misye chwazi moun ki pral benyen oubyen tout prizonye pral benyen obligatwaman? Chak jou l kòmanse nan espas. Si l vle li kòmanse pa bò dwat, si l vle li kòmanse pa bò goch, si l vle li kòmanse pa E benyen an kòman aktivite a fèt benyen an? Benyen an fèt 2 moun 2 moun 2 moun pa selil. 2 moun pa jou. Non, èske se nan douch, bokit, pisin? Nan douch, nan douch. Tankou yo bay dlo chak 2 jou. Chak 2 jou yo ba w dlo. Ou gen galon. Si w gen dlo k ka fè w 2 jou a. Li fè w 2 jou a, an demen maten yo bay dlo ankò. Ou replen galon ankò. Ou konprann? Ou replen galon w. E konsa li ye. Lè w fin replen galon w, epi ou rebenyen ankò. Si dlo fini, si dlo fini! Ou ka fòse jwenn yon nèg ki alèz avè w, ki renmen sans ou k ba w dlo nan dlo l genyen. Men, nan gran selil pa gen bagay sa. Nan selil mwen te ye a, m jwenn sa. Men nan lòt gran selil, gen nèg konn ap fè 3, 4 jou ki rete san benyen. Paske yo pa gen resipyan pou yo pran dlo a. Fò gon resipyan. Non ki biza oubyen ki dwòl ke ou panse fò ta di la pou lajenès konnen, pou yo mefye yo de prizon, pou yo fè plis pridans, nou m pa poze w kòm kesyon. Bon, nòmalman mwen menm, mwen viktim de prizon. Lè m ap gade, mwen nan yon espas, e manman m vin wè m, l ap pran repwòch nan men polisye, nan men chèf de pòs, yo pa ka fè l wè m. Madanm mwen vin wè m, yo pa ka fè l wè m, zanmi m vin wè m, manadjè m vin wè m, yo pa ka fè l wè m, y ap joure l. Pandan se li k vin wè m, m pa bezwen di w pou yon nèg, ou menm ki anndan selil la, m pa bezwen di w tretman w ap jwenn. Si yon moun ki vin wè w, li jwenn move tretman, e menm ki anndan selil la, ki anndan prizon an, pi mal toujou. Mwen pa ta swete okenn jèn parèy mwen ta twouve l nan sitiyasyon sa a, paske se yon sitiyasyon ki bon, m kapab di ki terib. Malgre m se yon nèg ki fè anpil atansyon avèk vi m, m se yon nèg ki trè orijinal, ki respekte tout moun, m se yon òm respektye, ki respekte tout moun an jeneral. M se yon imanis alafwa, m respekte tout moun, m renmen tout moun. Gade de kisa m al viktim inosamman. M ta swete nou menm fè pridan sitou telefòn nou. Pa itilize telefòn nou nenpòt kòman. Evite fè konvèsasyon avèk nenpòt moun ke nou pa konnen. Evite bay nenpòt moun nimewo nou, moun nou pa konnen. Nou pa konn kiyès ke li ye dirèkteman, sitou mèdam yo, fèt atansyon avèk sa, paske fòk nou pridan. Jèn gason parèy mwen yo, atis, menm jan avè m yo fè anpil atansyon paske m pa ta renmen nou twouve nou nan sitiyasyon sa. Sa m sot andire a la, se kòmsi m touche lanmò, lanmò pa vle pran m. M ap rele lanmò, osinon lanmò ap rele m, mwen pa vle, mwen menm mwen refize vini. Mwen pa ta swete nou pou n vin nan menm sitiyasyon sa a. Sa m sot andire la tèrib anpil. Fè anpil atansyon avèk nou. Gen nouvèl sa k ap pase deyò a, kòman aktivite politik, kiltirèl, bagay kòman sa yo ye, sa k gen kòm bòz, èske yon nèg ki nan prizon ka gen aksè a tout enfòmasyon sa yo? Wi, ou kapab gen enfòmasyon de sa pa rapò avèk kontak ou. Si m gen nimewo w antanke yon pwomotè, m gen nimewo yon nèg, chak jou l fè pwogram, e zanmi m li te ye, m gentan gen nimewo l. Chak mwen rele l, l ap di m sa k ap pase. Yo bro, ki nouvo mizik ki lage la? Non, si sa enterese w, w ap chèche l. Men mwen menm, tout sa k te enterese m, se piwèt avoka m, e piwèt fanmi m, e piwèt manman m pou l toujou ap fè demach manmi. Lè m rele manman m, lè m rele gran frè m, e yon jèn polisye, lè m rele gran frè m ki avoka, yo bro, lè m rele manadjè m, malgre m pa t gen kontak li, m toujou ap mande pou li. Lè m rele manman m, yo manmi, kòman avoka a ye la, kòman l ap jere piwèt yo pou mwen la, paske prizon an di, nou pa alèz, n ap kriye vire tounen, nèg ap malad, men nèg menm ap pipi san anndan prizon monchè. Ok, an ap fini. Antouka. Dènye kesyon pou l fini. An kominikasyon avèk yon moun ki nan prizon, ke l koupab pou sa l ye a, ke li inosan pou sa yo mete l nan prizon. Èske ou panse ke li danjre pou yon moun deyò toujou an kominikasyon avèk yon moun ki nan prizon? Li danjre yon bò, li pa danjre yon bò. Nan bò li menm li danjre a, se nan bò moun nan li menm, se yon moun ou te konnen l, ou te konn sa l te ye. Si w te konn nèg la li menm, se yon nèg ki ka ba w gratè, sa k gratè a, se yon nèg ki ka di a, nèg m ap pale a la, se yon nèg, a misye nèg ki te gang menm jan avè m, se nèg ki te dis, se nèg ki te dat. Si w te nan sa avè l, li danjre. Si w te pozitif, nèg la li menm li pa ka pyeje w de anyen. Nèg la ka toujou rele w nan telefòn, ou pale avè nèg la, ou ka menm vin nan prizon ou mande vizit ou ba l kòb. Pa gen anyen nèg la pral di nan prizon an la moun pral kwè l non. Menm lè w ta vin ale nèg la di nèg se pot kòb ban mwen ala gang li ye. Men sèlman fò toujou gen pyès ou sou ou, lè w vin nan prizon ou gen pyès ou. Si w pa gen kat elektoral ou, mache avèk paspò epi ou idantifye kiyès ke w ye epi that's it. Men si moun nan li menm se yon moun ki ba w respè l ye, moun ki ba w respè a li pa pral nan vire tounen ap rele w non menn. Te mèt ou te konn, ou te ka pot kòb ba li chak 2 jou, li pap tounen al rele w. Sa vle di si w pot 500 goud ba li, li jere 500 goud la, li fè l fè 2 semèn. Ou pot yon lòt, li rele w ankò apre yon semèn, li fè w pot yon lòt 500 goud, li fè l fè 2 semèn ankò. Lè w vire tounen w ap rele moun nan menn, yo, moun nan ka panse se pyeje w ap pyeje l. Ou konprann? Men si vi prizon an tèlman frajil menn, fò yon nèg trè Se yon move. Monchè m kontan menn, se yon platfòm nan pa vrèman yon medya, se yon platfòm komedi pèsonèl. Donk li trè bon, sa fè m plezi, m panse l ap fè entènot yo plezi, l ap fè abòne yo plezi tou ki ou te vin fè temwanyaj sa a. Paske anpil fwa se ri y ap ri de sa Reziye ap fè. Donk m panse sa ka motive fanatik Reziye yo, follower Reziye yo plis lè yo tande w menn. Sa vo lapèn ke yon moun fè 30 minit, 40, 35 minit tande w. Tande sa menn. E m t ap pale a manadjè a, manadjè a di ke ou gen de bagay ki pral soti. Ou gen de bagay ki pral soti, m konnen se atis ou ye, rapè w ye. Manadjè Chris Brown di ou gen de bagay ki pral soti, ou gen de ti seri tou, de bagay ou pral temwanye plis sou platfòm pa w. Donk, kote yo ka jwenn ou, sou ki platfòm yo ka jwenn ou, sou ki non yo ka jwenn ou sou rezo yo, si yon moun ta anvi swiv ou plis. Ou kapab jwenn mwen sou channel YouTube mwen ki se Lazer Reg 19. Lazer Reg 19, LAZER REG epi 19. Epi ou kapab jwenn mwen sou Lazer Pierre sou Facebook. Ou kapab ekri m sou Facebook ou menm ki anvi pale avè m. Aprè sa, paj mwen manadjè, tout bagay nan men w, m pa gen anyen m pral fè de sa. Paske nou sot fè prizon, gen bagay ke nou pèdi eksperyans, nou pral retwouve yo, se ou ki pral fè m retwouve yo definitivman.